Bien-aimés dans le Seigneur, la grâce et la paix de Dieu soient avec chacun de nous. Mwen salye nou nan non Senyè ki tou pwisan an. Senyè sa a ki fè nou pwomès, Bondye sa a k ap veye nou, paske li di, Celui qui garde Israël ne sommeillera point ni ne dort. Donk, piske se Senyè sa a k ap veye nou, donk sa fè nou kontan e nou santi nou an sekirite. Jezi di li ale, l ap retounen. L ap retounen vin chèche nou. Gen anpil nan nou k ap vivan toujou lè l ap retounen. Men gen anpil nan nou tou k ap gentan mouri, n ap gentan kite tè sa a, n ap gentan desede, n ap gentan nan yon lòt mond, n ap gentan kite mond sa a, nou prale nan yon mond envizib, yon mond nou pa konnen deja. Sepandan, mwen gen yon kesyon pou ou jodi a. E kesyon an, ou pa bezwen pè kesyon an, se yon kesyon trè fasil, se yon kesyon ki trè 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 easy, kon ameriken an ta di, ni ou pa bezwen pè kesyon an tou, paske kesyon sa a, li mye pou mwen menm avèk ou nou gen repons la jodi a, avan nou kite kò sa a. Ebyen, si ou ta mouri jodi a, ki kote ou prale apre lè ou mouri? On kesyon trè senp. Ki kote ou prale apre lè ou mouri? Menm jan an, m ap poze tèt mwen kesyon sa a tou, ki kote m prale apre lamò? Se si ke m konn ki kote m prale. Men ou menm k ap koute, non, ou pa bezwen ale, ou mèt rete, rete, an nou koze. An nou tande, an nou koze. Donk repons la li fasil e ou ap jwenn repons la si ou pa ta ko gen repons la. Ki kote ou prale apre lè ou mouri? Ebyen, nan Ebre 9, vèsè 28, e nou, vèsè 27, nou kapab li 2 vèsè, vèsè 27 e vèsè 28. Ebre 9, vèsè 27 di, Comme il est réservé aux hommes de mourir une seule fois, après quoi vient le jugement. Donk, ou santi ke lè nou kite kò sa a, lè nou mouri, ebyen, nou genyen, gen yon jijman. Nou va genyen pou parèt devan yon tribinal, pou n ale jije. E vèsè 28 di, De même que Christ, qui s'est offert une seule fois pour porter les péchés de plusieurs, apparaîtra sans péché une seconde fois à ceux qui l'attendent pour leur salut. Nou wè Kris, li te mouri, paske vèsè sa a di, dezyèm vèsè a, vèsè 28, nan Ebre 9 vèsè 28, li di nou ke Kris li menm, li te vin ofri kò li yon sèl fwa pou l te pran peche limanite. Kèlkelanswa moun ou te ye a, ke w te blan, ke w te nwa, ke w te wouj, kèlkelanswa moun ou te ye a, ebyen Kris vini, li pran peche nou, li pote sou li yon sèl fwa. Pasaj la di, vèsè 27 di, Comme il est réservé aux hommes de mourir une seule fois, après quoi vient le jugement. Li rezève ak tout moun ki fèt pou w mouri yon fwa. Pou w pa mouri, se fèt pou w pa t fèt. Yn fwa w fèt, timoun nan te mèt fèt jodi a, yon segond oubyen yon minit apre l sòti nan vant manman ni, ebyen li deja dwe lanmò. Donk fòk li mouri. Men l gen pou l mouri yon sèl fwa, epi apre l fin mouri, ebyen se va jijman. Vèsè 28 kòm nou te wè, nou te wè, vèsè 28 la di, De même que Christ qui s'est offert une seule fois pour porter les péchés de plusieurs apparaîtra sans péché une seconde fois à ceux qui l'attendent. Donk, tout moun k ap tann Kris, tout moun ki aksepte Kris kòm sovè pèsonèl yo, donk kounye la a nou wè Kris vini, li mouri pou tout moun, pou limanite. Li pote peche pou limanite, li pran peche limanite mete sou do l, li pote l. Men sepandan, gen yon travay pou nou fè. Lè nou fin fèt jodi a, ebyen, nou genyen pou nou mouri. Men kesyon m jodi a, Where will you be after death? Ki kote ou prale apre ou fin mouri? Èske w si kote w prale? Èske w konnen ki kote w prale? Donk, nou li pasaj la deja pou ou. Nou te li pasaj la pou ou, pasaj la te di, li rezève yon a tout moun, kèlkanswa moun ke li a, kèlkanswa kote w ap viv sou planèt tè a, li rezève avèk tout moun pou yo mouri yon sèl fwa. Epi, apre ke yo fin mouri, donk kounye a, se va jijman. Ap gen jijman. Hein? Zanmi m, genyen de plas, de sèl plas. ki genyen. Pa gen twa, pa gen yon sèl. Gen de plas pou tout èt imen lè yo fin mouri, lè yo kite tè sa a pou yo ale. Sa depan de ki kote ou chwazi pou w ale, ki kote m chwazi pou m ale. Se de plas sèlman k genyen, pa gen twa, pa gen kat, pa genyen plizyè plas. De plas sèlman, pa gen yon sèl, se de plas. Se syèl ou lanfè. Enben, nou dwe chwazi youn. Mwen menm avèk ou, nou dwe chwazi youn nan plas sa yo pou nou ale. Paske en fè sèten, en fè sèten, ke lon ve ou non, depi ke nou kite kò sa a, nou prale nan youn nan plas sa yo. Nou p ap kapab ale nan tou de plas yo. Non. Nou pa kapab ale nan tou de plas yo, nou dwe chwazi youn. E lè n fin chwazi youn pou n ale, lè n rive nan plas sa a, nou p ap kapab chanje may nou, nou p ap kapab chanje ide nou pou nou di, A! Plas sa a m pa renmen l, ban m retounen. Non. Plas sa a, depi w rantre ladan l, ou la pou letènite. Toule de plas yo la pou letènite. Depi nou chwazi youn, nou antre ladan l, ebyen nou antre pou letènite. Ou p ap kapab chanje ide w ankò, ni m p ap kapab chanje ide m ankò. Pe enpòt nan plas sa yo nou antre, swa syèl nou antre, mwen rantre, mwen rantre pou letènite. Paske aprè lamò, vi etènite w kòmanse. On di toutan, nou tande moun ap di toutan, o aprè yon moun fin mouri tout bagay fini. Non. Aprè ou mouri, ou kite kò sa, ebyen tout bagay kòmanse, paske vi etènite w kòmanse. Lavi w kòmanse pou al viv etènèlman, swa nan syèl oubyen nan lanfè. Donk, nou pa kapab chwazi tou de plas, tou de plas yo pou nou ale, se yon sèl pou nou chwazi pou nou ale. Men gen kondisyon pou nou ale ladan yo. Paske Labib avèti nou kisa ki gen nan syèl, Labib avèti nou kisa ki genyen nan lanfè. Donk mwen kwè ke w ap chwazi bòn plas la, mwen kwè ke se nan bòn plas la ke ou prale, paske Labib montre ke lesyèl, se la ke nou va viv nan lapè, dan lajwa, dan la trankilite, nou p ap gen soufrans, nou p ap gen doulè, men li montre tou, nan lanfè nou va gen, nou va al viv nan yon touman etènèl, kote n ap va brile etènèlman, epi n ap separe, l ap separe nou avèk Dye, paske depi nou antre youn nan plas sa yo, nou antre ladan l pou letènite. Te genyen yon nonm yo te rele Nikodèm, Labib eksplike nou, Nikodèm se te yon doktè de lalwa ke l te ye, yon farizyen, yon jwif ke l te ye. Nikodèm t al kote Jezi de nwi pou l te konnen kòman l kapab fè pou l antre nan wayòm syèl la, kòman l kapab fè pou l genyen lavi etènèl, pou l al viv nan plas sa a kote ki pa gen traka, nan plas sa a kote ki pa gen soufrans, nan plas sa a kote moun p ap tiye moun ankò, nan plas sa a kote moun p ap vòlè sa moun genyen ankò, nan plas sa a kote moun p ap fè moun abi ankò. Ebyen, Jezikri te di Nikodèm, Il faut que vous naissiez de nouveau. Il faut que ou refèt ankò. Ye must be born again. Ou dwe fèt yon dezyèm fwa. Nikodèm pa t kapab konprann nesans sa a. Nesans sa a, ebyen, nesans pou w refèt ankò a, paske Jezi te di, You must be born again. Ou dwe refèt ankò. Ou dwe pran yon nouvèl nesans. Ebyen, nouvèl nesans sa a, se lòske w aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, ebyen ou fèt yon dezyèm fwa, paske nan 1 Korentyen 5, 17 di, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Donk, yn fwa ou resevwa nouvèl nesans la, ou vin fèt yon dezyèm fwa, ebyen w ap gen pou w mouri yon sèl fwa. Men si w pa aksepte dezyèm nesans la, ou pa fèt de fwa, w ap mouri de fwa. Kisa m vle di? Lè w aksepte Jezi, ebyen, ou p ap resevwa lamò etènèl pou al viv nan lanfè etènèlman. Ou p ap resevwa lamò etènèl paske ou te fèt de fwa. Men lè w fèt yon sèl fwa, ou va mouri de fwa. Kò sa a va mouri, epi nanm ou ap mouri tou, paske l prale dan lanfè etènèl, kote w pral viv nan yon separasyon avèk Bondye etènèlman. Donk, Nikodèm, Jezi di, And ye must be born again. Pa gen asòti. Pou antre nan wayòm syèl la, nou dwe aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl nou. Se sèl mwayen nou kapab antre nan wayòm syèl la. Ebyen zanmi, ou wè li trè fasil, ou wè kesyon m nan trè fasil, ki kote ou prale apre ou mouri? Ebyen se pandan w vivan pou chwazi plas sa a, pou chwazi ki kote ou prale, pou pran desizyon ki kote ou pral viv. Ebyen, se pa yon bagay ki difisil, paske Labib li eksplike nou, Labib ban nou plan kijan pou nou fèt yon dezyèm fwa, kijan pou n fè sove. Nouvèl nesans la se sove, se aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Men Labib li ban nou plan kijan pou nou kapab vin fèt yon dezyèm fwa, kòman pou nou kapab sove. Plan an li trè senp. Li trè senp, li pa difisil pou ou kapab sove. Kòman pou w kapab sove? Kijan w dwe sove? Ebyen, lè nou li nan Women 3, vèsè 23, li di, Car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Piske nou tout se pechè ke nou te ye, nou te prive de glwa Bondye, nou te prive de tout gras, se pa gras komin non, gras komin, tout moun jwenn gras komin Bondye, men gen gras espesyal Bondye fè, li bay lavi etènèl à tous ceux qui l'ont reçu. Tout moun ki dakò aksepte l kòm Mèt e Sovè, ebyen, li fè yo favè, li ba yo gras li, ebyen, ou aksepte l, ou di w dakò sakrifis sanglan ke Kris te fè sur le bois infâme du Calvaire, lòske l te vin pran peche mwen menm avèk ou, li mete sou li, l al peye dèt peche. Ebyen, piske ou di w aksepte sakrifis sa a, ebyen, kounye a, Bondye ba ou yon okazyon, li ba w yon opòtinite pou w kapab antre nan wayòm nan, paske nan Women 3, vèsè 23, li di, Car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Nou tout nou te pechè, ebyen nou te prive la glwa de Dye, nou te prive de tout benediksyon ke Bondye t ap bay an abondans. Men lòske nou vin aksepte Kris kòm sovè pèsonèl, ebyen nou vin gen privilèj. Piske tout moun se pechè yo ye, ebyen donk gen yon kondisyon ki pou mennen nou nan syèl la. Nan Women 6 vèsè 23, li di, Car le salaire du péché, c'est la mort, mais le don gratuit de Dieu, c'est la vie éternelle en Jésus-Christ, notre Seigneur. Women 6, vèsè 23. Le salaire du péché, sètadi pèyman peche, paske gran paran nou te peche dans le jardin d'Éden, asavwa Adan e Èv ki te peche dans le jardin d'Éden. Donk tout moun ki ne nan linye sa a, nou ne kòm dè pechè. Ebyen nou tout sou wout pou lanfè, nou tout sou wout pou pèdi. Men glwa swa randi a Dye, Bondye nan Jenèz 3 vèsè 15, li te fè yon plan de redanmsyon pou nou, kote li te deja prevwa ke Satan ledyab pral fè nou komèt transgresyon, nou pral peche, ebyen li te fè plan redanmsyon, li te genyen yon sovè k ap vini pou peye dèt peche nou. Car le salaire du péché c'est la mort, tout moun ki fè peche, enben, ou dwe mouri, ou dwe peye konsekans la, men Dye, nan amou enfini ni, enben, kisa Bondye fè? Bondye, li voye pitit li Jezikri vin mouri nan plas nou, e li di tout moun ki dakò pou aksepte padon sa a, tout moun ki dakò pou aksepte sakrifis sa a, tout moun ki dakò pou yo resevwa Jezikri lakay yo, nan kè yo, ebyen moun sa yo ap vin pitit Bondye, ebyen kounye a nou p ap dwe peche ankò, paske le salaire du péché c'est la mort, nou p ap dwe lamò ankò, nou p ap genyen pou n mouri etènèlman ankò, paske Kris jije nan plas nou. Donk ou wè ki avantaj ke mwen menm avèk ou nou genyen. Nou gen yon gwo avantaj, byeneme. Nou gen yon avantaj. Car quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Donk, kèlkanswa moun ou ye a, kèlkanswa sa ou te fè, pa di ke m fè pa, m fè bagay ki pa bon, mwen peche, mwen se yon pechè, mwen pa gen lajan, mwen pa gen, non! Kèlkelanswa moun ou ye a, kèlkelanswa idewoloji ou, depi w rele non sa a, depi w aksepte non sa a, ebyen Labib di ou deja sove. Ou wè m te di w li senp. Ou sonje dès le début, mwen te di w pa bezwen fèmen videyo a w ap gade a, se yon bagay senp ke l ye. Li trè senp. Li trè senp. Se sèlman rele le non de Jezi. Quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé, nenpòt moun nan. Il n'est pas question de w se yon gran pechè, ou te tiye anpil moun, mwen te vòlè anpil bagay, oubyen m se yon bon moun, pa gen sa pyès. Kèlkelanswa moun li ye a, car quiconque, nenpòt moun ki envoke non sa a, ki rele non sa a, vin pote l sekou, ki rele non sa a, vin sove li, ebyen, moun sa a, li deja genyen lavi etènèl. Donk, ou wè li ase senp, li trè senp, pa vre? Li trè senp, li trè senp. Whosoever includes you. E mwen menm, lè m te, lè m pa t ko aksepte Kris kòm sovè pèsonèl mwen, ebyen m te vin tande pawòl Bondye, mwen te vin wè m p ap ka manke lavi etènèl, ebyen m te aksepte Kris kòm sovè pèsonèl mwen. Whosoever, Labib di, whosoever includes you and I. When I was living in sin, lè m t ap viv lwen Bondye, men lè m vin aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl mwen, mwen retire m nan gwoup pèdi a, mwen antre nan gwoup ki bay lavi a. Ebyen, jodi a m ta renmen w fè pati moun k ap genyen lavi etènèl, byeneme, pou w genyen lavi etènèl. Li osi senp, li pa konplike, ou p ap peye anyen pou sa. Bondye pa mande fò w gen konesans, li pa mande fò w gen anpil lajan, li pa mande ran sosyal. Yon sèl bagay li mande, se aksepte li kòm Mèt e Sovè. Depi w aksepte l kòm Mèt e Sovè, ebyen ou deja sove. Chèzami, si w reyalize ou menm k ap tande m la a, ou pa t ko gen Jezi kòm sovè pèsonèl ou, sa w bezwen fè, si w ta reyalize ke ou se yon pechè, ebyen kounye a, kisa w dwe fè? Ou dwe repanti. Trè senp, ou dwe repanti e remèt kè w a Jezi. Bay Bondye lavi w, remèt lavi w a Bondye, epi w ap sove. Labib eksplike nou istwa yon nonm ki te antre nan youn nan sinagòg yo, epi ki t ap priye. Gen youn ki t ap priye, men ki t ap di, bon, li menm, li pa yon pechè, li menm, li se yon moun ki byen. Men gen youn ki t ap frape lestomak li. Li pa t kapab menm, se te yon pibliken ke l te ye. Pibliken an pa t kapab menm leve zye l. Li te kanpe a distans. Li pa t kapab menm leve zye l pou l gade syèl la. Epi l t ap frape pwatrin li, frape lestomak li. Li te di, O Dye, sois apaisé envers moi qui suis un pécheur. Ebyen, li ase senp jodi a, si w rekonèt ke ou se yon pechè, pe enpòt sa lòt moun ap di, pe enpòt moun k ap di ke yo menm yo pa pechè, pe enpòt moun k ap di ke yo pa bezwen Kris, mwen menm mwen di w, si w pa ko aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, ou bezwen Kris e ou bezwen fè sa le pli to posib, paske w konn konbyen w genyen, ou pa konn konbyen w rete. Ou wè jodi a, byeneme, ou wè jodi a, zanmi m, ou pa konnen kisa demen ap pote. Ou pa konnen ki kote demen prale avèk ou. Donk se tou senpleman, se imilye w devan Bondye, fè Bondye konnen ke ou se yon pechè. Ou se yon pechè e ou pa kapab mennen tèt ou nan syèl. Ou pa kab bay tèt ou lavi. Fòk se yon moun ki pou fè sa pou ou. Se Bondye ki pou fè l pou ou. Rekonèt ke ou peche, rekonèt ke ou se yon pechè, epi w ap wè, w a di m, w a di m, si ou p ap wè ke Bondye sove w, menm si nou p ap janm rankontre. Men m ap m ankouraje w, mwen priye w frè m, mwen priye w zanmi pou aksepte Bondye sa a kòm sovè w, pou aksepte li kòm redanmtè ou. Si w just, si w sèlman fè sa, ou fè sa, ou sèlman fè sa, Bondye ap dakò avèk ou. Ou kapab sèlman priye. Ou di, priyè a pa difisil. Hein? Oh, Bondye, mwen konnen ke se yon pechè ke m ye. Mwen kwè nan Jezi ki te bay lavi l pou li, pou mwen menm, ki te vin mouri pou peye dèt peche m sou lakwa. Mwen resevwa Jezi sa a kòm sovè mwen. Mèsi paske w padone peche mwen. Sa sèlman, si w fè priyè sa a sèlman, kèlkeswa kote w ye, si w vle moun fè l pou ou, ou vle yon byeneme priye avèk ou, l kapab priye avèk ou. Men si w fè priyè sa a ou menm pou kont ou, mwen garanti w, mwen garanti w a 100 pou 100 ke Bondye ap tande priyè w e l ap resevwa w, l ap retire non w nan liv lanmò a e li va enskri non w nan liv ki bay lavi. Paske nan Women 17 vèsè 30, pawòl Bondye di, Dieu sans tenir compte des temps d'ignorance annonce maintenant à tous les hommes en tout lieu qu'ils aient à se repentir. Bondye pa pran nonb de tan ke w te gaspiye. Li pa pran kont sa ou te fè ki pa t bon. Yn fwa ou aksepte l kòm Mèt e Sovè, ebyen l ap entegre w dans la famille de Dieu, dans la grande famille ki nan wout pou syèl. Li pa pran kont de sa w te fè deja. Li pa pran kont sa w te fè l ki te mal. Li pa pran kont ofans ou te fè. Li pa pran kont anyen. Vèsè a li klè. Acte 17, vèsè 30 di, Dieu, sans tenir compte des temps d'ignorance, annonce maintenant à tous les hommes en tout lieu qu'ils aient à se repentir. Se yon sèl bagay Bondye bezwen nan men mwen menm avèk ou, se la repantans. Èske w vle aksèpte Jezi sa kòm Mèt e Sovè? Paske Jezi Kri pral vini zanmi. M pa ta vle w rete deyò. M ta vle nou ale ansanm pou n ale jwenn Jezi. Èske w pa ta vle fè sa? Ou pa ta vle fè sa? Tanpri, fè sa non. Hum? Aksepte Jezi kòm Sovè pèsonèl ou, paske l pa lontan retounen. Maranata, Kris ap retounen. W ap wè sa m te di w la, sèlman priye l. Di l ou konnen se yon pechè ou ye. Di l ou konnen ou pa ka sove tèt ou pou ou menm. Se sèlman li menm ki ka fè sa pou ou. Donk ou aksepte sakrifis ke l te fè a. Depi w fè sa, epi w ap gen lavi etènèl, paske li prè pou l ba ou lavi etènèl. Bondye beni w. A la pwochèn.